Alelouya. Èske w ap apwoche Sovè w la maten an? Èske w ap apwoche Wa dè wa w la maten an? Ou sot di, tanpri, pa abandone mwen. Alelouya. Saint, saint, saint est l'Éternel des armées, que toute la terre est pleine de sa gloire. Bon berger fidèle, immortel, invisible, n avanse devan majeste w maten an. Nou apwoche devan twòn beni w maten an. Ou menm ki pa janm chanje, car tu es le même hier, aujourd'hui, éternellement. Maten sa, Seyè, nou vanse devan twòn ou. Nou di w mèsi pou sa w ye nan lavi nou maten sa. Mèsi pou sa w ye nan lavi nou maten sa. Maten sa, menm jan avèk David, nou ka di, Comment rendrai-je à l'Éternel pour tous ses bienfaits envers moi? Maten sa, 7 800 n avanse, nou vin mande w gras. Nou vin mande w padon. Nou vin mande w pitye maten sa. Men nou chak ki ajenouye nou maten an. Men nou chak ki chita maten sa. Gen sila yo ki kanpe nan siy imilite, Seyè, nou vin mande w padon. Nou vin mande w gras. Nou reyalize, Seyè, avèk kè sa, avèk bouch sa k ap lonmen non w maten an, nou fè anpil bagay, nou panse anpil bagay, Seyè. Maten sa, Papi cheri m nan, n ap mande w lave nou. N ap mande w pwòpte nou, Seyè. Pou adorasyon sa k ap pote, Seyè, n ap pote ba ou a, k ap yon adorasyon ki santi bon. Yon adorasyon ki san parèy, yon adorasyon ki san limit. Car Seyè, ou di vrè adoratè a dwe adore w an espri e an verite. Maten sa, 7 800, n ap mande w lavaj espesyal. Maten sa, n ap mande w lavaj, Seyè, espesyal maten an. N ap mande w lave panse nou, Sentespri. Lave kè nou maten an. Lave bouch nou maten an. Lave panse nou, lave pye nou, Seyè. Menm jan David ap rekòmande nanm ni adore w maten an. N ap rekòmande panse nou adore w maten an. N ap rekòmande lespri nou adore w maten an. N ap rekòmande tout nou menm adore w maten an, Sentespri. Nan jan Ezayi ap di, Seyè, ni se pa zòrèy ou ki twò di pou tande nou, ni se pa bouch 7 800 ki twò gade, ni se pa men w 7 800 ki twò kout pou lonje l ba nou, men se peche nou yo ki mete yon separasyon antre nou menm avè w, Sentespri. Ebyen, maten sa, Papi cheri m nan, nou pote lavi nou ba ou, Seyè. Nou pote tout nou menm ba ou maten sa, 7 800. Menm jan otè a ap di l p ap ofri Senyè l la anyen ki pa vo anyen maten an. Maten sa, 7 800, avèk kò nou, avèk kè nou, avèk panse nou konsa, nou p ap ka adore w, Seyè. Nou p ap ka leve men nou ba ou, 7 800. Menm jan l ap di, celui qui a les mains innocentes et le cœur pur, celui qui ne livre pas son âme au mensonge et qui ne jure pas pour tromper. 7 800 maten an, mwen kwè 7 800 moun ki ka leve men yo dans l'adoration. Se moun ki gen men yo ki pwòp maten an. Moun ki ka chante non maten an. Se moun ki gen bouch yo pwòp maten an. Sentespri maten sa, vini papi cheri m nan lave kè nou. Vini 7 800, menm jan apot Pòl ap di 7 800, se sa k ap sot anndan nou 7 800, k ap souye kò a. 7 800 n ap mande w yon lavaj espesyal maten an nan jèn fi yo, yon lavaj espesyal maten an pou chak jèn gason, yon lavaj espesyal maten an pou chak madan marye, mesye marye, chak moun k ap swiv nou. non sou rezo yo. Yon lavè espesyal maten an pou lavi yo. Yon lavè espesyal Sè Dubuisson maten sa. M ap mande w tanpri silvouplè papi cheri m nan. Gade Sè Dubuisson. Ke veso sa n ap pote adorasyon ba ou a, li se yon veso ki pwòp. Ke veso sa Sè Dubuisson, n ap pote ba ou adorasyon sa, ke l se yon veso ki sen. Maten sa Sè Dubuisson, ou rele nou pou nou pwòp, ou rele nou pou nou sen. Maten an papi cheri m nan, men adorasyon sa nou pote ba ou, men remèsiman sa nou pote ba ou, men aksyon de gras sa nou pote ba ou. Maten sa Seyè, pandan ane sa pral fini an, gade Sè Dubuisson, gen anpil nan nou papi cheri m nan ki te dekouraje, gen anpil nan nou maten an Sè Dubuisson ki te debousole, men maten sa piske prezans ou la, piske prezans ou la, m ap mande w fè yon bagay tou nèf maten an, fè w touche tou nèf maten an, fè w touche espesyal maten sa Sè Dubuisson, m ap mande w maten sa ke chak selil nan kò nou reprann plas yo, reprann fòs yo maten an, ke chak selil nan kò nou maten sa, yo reprann plas yo maten an. Papi cheri m nan, m ap mande w maten an, kèlkeswa maladi, kèlkeswa Sè Dubuisson, o non pwisan de Jezi, o kèlkeswa difikilte maten sa, nou te kab avanse nan ane sa, maten sa Sè Dubuisson, fè w touche espesyal, fè w touche espesyal maten an, kèlkeswa fòm papi cheri m nan, pwoblèm ta pran nan lavi nou, kèlkeswa otè l ta pran, kèlkeswa Sè Dubuisson, dimansyon l ta pran, puiske le sang de Jésus, li toujou gen menm efikasite a. Maten sa, Sè Dubuisson, fè yon bagay tou nèf maten an, fè yon bagay espesyal nan lavi nou maten an, fè yon bagay nan lavi nou maten an, pandan ane sa ap vanse, pandan ane sa pral fini Sè Dubuisson, konsa Sè Dubuisson, nou ta renmen w fè yon bagay, nou ta renmen w avanse avèk nou, nou ta renmen w fè yon lòt bagay Sè Dubuisson, ki pou etone nou, yon bagay ki pou chanje nou, yon bagay ki Sè Dubuisson, pou nou pran lòt dimansyon Sè Dubuisson, pou nou pran lòt dimansyon papi cheri m nan, n ap mande w maten sa, avanse avèk nou maten an, avanse avèk nou maten an, pran men nou mennen nou Seyè maten an, pran men nou kondwi nou jan w vle maten an, fè sa w vle nan lavi nou maten an, fè sa w vle lakay ou maten an, fè sa w vle lakay ou maten an, fè sa w vle maten an. Fè sa w vle maten an, Jezi. Fè sa w vle nan lavi nou maten an, Sentespri. Oh, nou fè anpil bagay ki mal, Seyè. Nou ale lwen ou, papi cheri m nan. Men maten sa, fè gras. Oh, fè gras maten an. Fè gras maten an, Jezi. Oh, ede nou touche w yon lòt fason maten an. Ede nou santi w nan lòt dimansyon maten an. Oh, ke prezans ou twone maten an. Ke prezans ou li twone maten an. Ke w syeje pami nou maten an, Sentespri. Men pèp ou nan maten an. Men pèp ou nan men w maten an. Ke w soufle sou nou maten an. Ke w soufle sou nou maten sa, Jezi. Ke w soufle sou nou maten sa, Jezi. Soufle sou nou maten sa, Jezi. Soufle sou nou maten sa, Jezi. Nou bezwen onksyon ki frèch maten an. Nou bezwen onksyon ki frèch maten sa, Seyè. O non de Jezi, nou lapriyè. Èske w ka kanpe avèk men w anlè maten sa? O non pwisan de Jezi. Èske w ka kanpe avèk men w anlè maten sa? O, èske w ka kanpe pou leve men w balanse l devan letwòn maten an? O, pandan w ap balanse men w, di Bondye fè yon bagay tou nèf nan lavi w maten an. O, pandan w ap balanse men w, di Bondye fè yon bagay tou nèf kounye a menm nan lavi w maten an. Pandan ane sa pral fini, di Bondye se konsa ou konte sou li maten an. Di Bondye ou konte sou li maten an. M pa konnen kèlkeswa maladi, m pa konnen kèlkeswa pwojè, kèlkeswa difikilte. Oh, le sang de Jésus, li efikas maten an. Di alelouya! Oh, fò w kontinye balanse men w devan le trône maten an. M pa konnen kisa w vin sezi maten sa. Di Seyè a jan w te vini an, ou pa dakò soti konsa. Oh, li toujou gen menm otorite a, li toujou gen menm pwisans lan. Paske non l se Jezi. Li se towo dè towo. Oh, li se le chèf dè chèf. Pèsonn pa ka kontrekare prezans li, paske l se Bondye. Tout sa l di, l di, dit l'Éternel des armées. Oh, dit l'Éternel des armées. Sa m ap konprann, pandan ane sa pral fini an, pwojè w te genyen an, ou ka toujou konte sou li. Paske l se Bondye. Di alelouya! Oh, kontinye balanse men w. Kontinye balanse men w. Pou al deklannche alelouya. Gade menm jan avèk Danyèl. Yo te, li gade l te fè priyè, repons lan te voye. Men te gen yon zanj ki te kenbe repons lan. M pa konnen konbyen zanj ki kenbe repons ou yo maten an. Oh, aktive lafwa maten sa. Oh, m pa konn poukisa m ap di sa maten an, men aktive lafwa maten an. Di alelouya! Oh, ou ka fè l pi plis toujou. Oh, le sang de Jésus li efikas. Oh, li gen otorite. Li gen pwisans, li gen pouvwa. Oh! Gen bagay ki te mare nan lavi w. Deklare maten an yo delage, yo detrese, yo dekase. Gade, pete kòd, pete chenn. Gen chenn ki te mare lavi w. Se pou yo pete, se pou yo pete, se pou yo eklate maten an. Se pou yo eklate pa miyèt mòso maten an. O non pwisan de Jezi, m deklare sa sou lavi w. Se pou yo eklate maten an. Se pou yo eklate maten an. Di alelouya! Oh, m pa konnen kèlkeswa maladi maten an. Kèlkeswa maladi, se pou l pran wout li maten an. Oh, rekòmande kò w, rekòmande nanm ou. Di kèlkeswa maladi, ou pa gen plas sou lavi m maten an. Kò m, lespri m, nanm mwen se pou m adore Bondye. Kò m, nanm mwen, lespri m se pou m adore Bondye. Di alelouya! Balanse men w, balanse men w maten an. Epi aktive lafwa maten an. Aktive lafwa maten an. Alelouya, alelouya. Alelouya. M sonje gen yon dam. Li te gen doulè. Li ta pral akouche. Epi l te gen anpil doulè. Fè tout yon jounen avèk yon doulè, avèk yon tranche. Epi gen yon sèvant, Bondye di l, m pral delivre dam sa a. Ou konn poukisa? Paske lè l vin nan prezans mwen, l toujou ap danse. Sa di nenpòt ti jès ou fè anplis, Bondye rekonèt sa, tande. Di alelouya! Alelouya! Frape men w bay Bondye glwa maten an. Frape men w bay Bondye glwa maten an.